Mesdames et messieurs, bonjour et joyeuse Pâques 2025. 530 000 moun anviwon ki te benefisye nan pwogram TPS la deja resevwa lèt de depòtasyon nan men ICE. Nan videyo jodi a, nou pa pral diskite èske gouvènman an jis ou enjis pou mande moun sa yo pou deplase, men nou pral diskite plito ki responsablite legliz anvè 530 000 moun sa yo. Bon, tousuit n ap di w ke legliz pa genyen twòp twòp responsablite anvè 530 000 moun sa yo. Tandiske, si te genyen yon moun, ou 5, ou 10, ou 15, ou plis, ki te gentan vini kwayan nan yon legliz lokal, legliz genyen yon responsablite majè anvè moun sa yo, ke se yonn, ke se 50. Ki kote nou jwenn sa? Ki jan n fè konn sa? N aprann sa nan men le Seigneur Jésus, le bon berger. Nan istwa biblik ki rakonte kote ke Jezi te bay 5000 òm manje, Labib di yo pa t konte fanm yo avèk timoun yo. Nan istwa sa a, Labib rakonte ke Jezi apèn resevwa yon movèz nouvèl pandan ke l te gen yon foul moun devan l, ke l t ap anseye, ke l t ap fè mirak pou yo. Jezi resevwa yon movèz nouvèl, nouvèl la se te ke yo fè l konnen Anpi Women an dekapite Jan Batis. Jezi ki frape pa nouvèl la, sispann sa l t ap fè a, li demake moun yo pou l al reflechi avèk fanmi li sou sa k rive kouzen li Jan Batis. Men foul la gade byen pou yo wè nan ki bato Jezi ap monte. Enpi, lè yo wè nan ki bato Jezi monte, yo menm yo fè wout dekoupe, y al tann li kote l prale a. Lè Jezi rive, Jezi jwenn yon foul moun gentan la ap tann li. Labib di, e sa tou se premye leson Jezi te bay a 12 disip yo, kijan pou yo kapab bon bèje, kijan pou yo kapab bon pastè sou tèt legliz Jerizalèm ke l ta pral kite yo pou dirije espesyalman Pyè ke Jezi te chwazi kòm tèt legliz la. Premye leson ke Jezi anseye mesye yo nan istwa sa a, Labib di, lòske Jezi wè foul la, Jezi te emu de konpasyon pou yo. Donk, premye leson pou yon pastè kapab yon bon bèje, il fo ke ou genyen konpasyon. Konpasyon pou moun sa yo ki chita devan w nan. Konpasyon pou moun sa yo ke Jezi mete pou w dirije yo. Premye leson pou w kapab yon bon bèje, fò w gen konpasyon. Ou pa kapab gade moun k ap efondre nan lanmè imigrasyon amerikèn. Ou pa kapab gade moun k ap kriye chak swa avan yo dòmi. Ou pa kapab gade moun ki ap zorye yo mouye avèk dlo kriye, ki nan legliz ou, enpi yon sèl solisyon gen pou yo, se vin nan jèn, vin nan etid biblik, vin priye, vin jene. Ok? Bondye di, Jezi montre disip yo, il fo ke yo gen konpasyon pou moun sa yo. Dezyèm leson Jezi montre disip yo, lòske disip yo wè fènwa kòmanse ap antre, disip yo vin di Jezi, fò nou voye foul la ale, paske l kòmanse ta, fò nou voye foul la ale pou y al achte manje pou yo manje. Leson 2 ke Jezi montre disip yo, men kijan pou yon bon pastè, yon bon bèje, Jezi di yo, nou pa oblije voye yo ale. Sa vle di nan sikonstans sa ke n ap viv nan ane 2025 sa, sikonstans kote ke imigrasyon mande 530 000 moun sa yo pou yo ale, e se pa 530 000 moun sa yo ki konsène nou, paske legliz pa ka fè anyen pou 530 000 moun, men legliz kapab fè pou kèlke grenn nan yo ki vin kwayan nan legliz lokal ke w ap dirije a. pastè. Nou pa oblije voye yo ale avèk pwoblèm nan. Se rezoud pwoblèm nan avan y ale. Epi, leson 3, se nou menm ki pou ba yo manje. Ba yo manje nou menm. Jezi montre ke nou pa kapab voye yo ale avèk pwoblèm nan. Rezoud pwoblèm nan dabò, enpi, si yo oblije ale, yo kapab ale. Pawòl sa ke Jezi te pwononse depi nan premye santenè legliz genyen menm pwisans nan venteyinyèm syèk sa a. Jezi di mesye yo, ils n'ont pas besoin de s'en aller, donnez-leur vous-même à manger. En un mot, kòm yon bèje, ou pa kapab nan tèt yon legliz pou ke kwayan nan legliz la resevwa kokennchenn nouvèl sa a, epi sèl solisyon ou gen pou yo, se n a priye pou ou, ale an pè, Bondye ap beni w kote w prale a, Bondye ap beni w lè w rive la, Bondye ap pran swen w kote ice voye w la, Bondye ap pran swen w la, sa pa posib. Bondye etabli des bergers dans l'église, men misyonè kolonyal yo, yo mete sou tèt pèp la des pasteurs vedettes ki panse ke se apwopo de yo menm ke legliz egziste. Legliz egziste apwopo de brebi, apwopo de asanble a. Enpi Bondye mete sou tèt legliz la yon sèvitè pou dirije l. Lè w pran antretyen ke Jezi te genyen avèk apotre Pyè, aprè apotre Pyè fin renye Jezi, an twa repriz, apotre Pyè sèmante ke l pa konn Jezi. Lòske Jezi fin resisite, Jezi ansanm avèk disip yo, apotre Pyè te la, Jezi poze apotre Pyè kesyon sa, Pyè, èske w renmen m? Pyè di, Wi Senyè, m renmen w. Jezi di Pyè, Pran swen brebi m yo. An un mot, si w renmen m vre Pyè, demontre sa pa fason ke w pran swen legliz mwen. Pran swen brebi yo. Paske se sijè a se pa pastè a, se pa yon vedèt Jezi mete sou tèt legliz la, se yon bèje pou pran swen brebi. Jezi di Pyè pran swen brebi yo pandan twa fwa. Jezi mande Pyè, èske w renmen m? Pyè di, wi. Jezi di, pran swen brebi yo. Paske yon bèje genyen nan men l yon woulèt avèk yon baton. Sòm 23 di, Letènèl est mon berger, enpi pi devan, li di, ta roulette et ton bâton me rassurent. Donk woulèt la nan men bèje a pou defann, pou sipòte, pou pwoteje e pou nouri brebi yo. Se sa k fè bèje a genyen woulèt avèk baton nan men l. Paske bèje yo ensiste jodi a pou yo pran swen brebi yo espirityèlman. Donk ou kapab di yo gen nan men yo Labib. Men gen yon lòt bagay ki nan men bèje yo osi, se lajan ke bèje yo ranmase, ki osi fè pati de woulèt e baton ki nan men yo pou yo pran swen brebi ke Jezi mete nan legliz yo. Ok? Lòske ou pran Malachi 3, vèsè 10, se yon vèsè ke lidè legliz yo, pastè yo renmen itilize anpil pou ranmase lajan, pou ankouraje pèp la, pou motive pèp la, pou bay legliz. Men nan vèsè sa a gen twa pati. Premye pati a di nan Malachi 3 vèsè 10, pati 1 an di, Apportez à la maison du trésor toutes les dîmes. A, sa se yon premye pati a ke pastè yo renmen anpil. Twazyèm pati a yo renmen l tou, ki di, Mettez-moi de la sorte à l'épreuve, dit l'Éternel des armées, et vous verrez si je n'ouvre pas pour vous les écluses des cieux, si je ne répands pas sur vous la bénédiction en abondance. Twazyèm pati sa a, ki se yon pati ki bay pèp la yon ensantiv pou bay, yon rezon pou bay. Ok, yo renmen pati sa a tou anpil. Men dezyèm pati a, ki se rezon sa ki fè lajan ap ranmase, ok, yo pa mete anfaz sou li twòp. Dezyèm pati a di, aprè ke premye pati a fin di, apportez à la maison du trésor toutes les dîmes, dezyèm pati a di, afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Afin qu'il y ait de la nourriture dans la maison de Dieu. E pa dans la maison du pasteur, se pa dans la maison de yon òm, ni yon fanmi, ni dans la maison des diacres ou des membres du comité, afin qu'il y a de la nourriture dans la maison de Dieu. Piske se pa pwovizyon n pote jodi a kòm dim, se pa rejim bannann, se pa kabrit, se pa bèf nou pote kòm premis jodi a, se lajan, afen ke genyen lajan nan kanè bank Bondye. Lòske genyen lajan nan kanè bank Bondye, kiyès ki benefisye? Se pou pòv yo kapab jwenn, se pou òfelen yo, se pou vèv yo, se pou ti granmoun yo, se kwayan pye yo mare nan fil fè imigrasyon amerikèn kapab jwenn yon fason pou yo demare. Se sa k fè Bondye di, afin qu'il y a de la nourriture dans ma maison. Vèsyon anglèz la di, bay brebi yo manje. Vèsyon fransèz la di pran swen brebi yo. Vèsyon anglèz la di bay brebi yo manje. Ou wè jan yo mache ansanm, pote lajan yo vini, pote dim, pote ofrann, pou ke kapab genyen nouriti nan mezon m. Epi Jezi di apot Pyè, avèk nouriti la, bay brebi yo manje. So ou wè ke bagay yo vire kote ke il semble que nan lè lòske Jezi ap etabli legliz li, enpòtans lan te sou brebi yo, lòske misyonè kolonyal yo etabli legliz nan koloni yo, yo mete anfaz la sou de pastè vedèt, ok, ki montre, ki vire bagay yo tèt anba. Paske responsablite yon bèje, yon pastè anndan legliz, se pa sèlman pou ap di pèp la leve men, kanpe, chita, di amèn, vin nan jèn, bay dim, bay ofrann, vin nan reyinyon dè manb, semèn revèy, semèn aksyon de gras, vin nan lajenès, vin nan ministè dè koup. Se pa sèlman responsablite yon pastè sa. Si se sèl sa yon pastè fè pou rasanble a, ou se yon pastè vedèt. Ou wè Jezi di, Pyè, ou renmen m? Lè Pyè di, wi Seyè, ou konnen m renmen w. Li pa di, oke, pran tout lajan m yo. Pyè, ou renmen m? Wi, Seyè, m renmen w. Pran tout kòb mwen yo. E pa sa Jezi di. Pran swen brebi yo. Oke, ak kisa w ap pran swen brebi yo? Avèk kòb legliz la, avèk Labib. E pa sèlman Labib ki genyen nan legliz. Genyen Labib, gen lajan ke Bondye di pou pèp la pote. Ok? E pou yon rezon espesifik, Bondye di pèp la pote lajan. Paske ou pa kapab yon bon bèje pou pa gen sans de priyorite. Genyen anpil legliz nan dènye mwa ki sot pase la, nan dènye ane ki sot pase la, ki vigourezman ranmase lajan, swa pou ranje pakin legliz la, pou ranje plafon legliz la, oubyen pou fè kèlke lòt tip de renovasyon. Genyen ki ranmase lajan vigourezman pou bati yon lòt batiman. Gen pwogram ki sipoze stope. Poukisa? Paske genyen sa ki rele priyorite. Ou pa kab yon bon bèje pou pa gen sans de priyorite. Ok? Mande kenpòt enfimyè, nurse, moun ki nan nursing, yonn nan anfaz, yonn nan bagay ke yo anseye nurse nan lekòl nursing, se priyorite. Si ou bezwen yon bon nurse, il faut que ou genyen yon sans de priyorite, il faut que ou konnen si ou gen 4 malad devan ou, yonn ògàn respirasyon yo fèmen, bouche, yonn ap senyen, yonn gen doulè nan pye, yonn pa kapab respire, il faut que ou gen yon sans de responsabilité, I mean de priyorite, pou konnen kiyès nan 4 la w ap swanye an premye, kiyès nan 4 la w ap swanye an dènye. Il faut que ou konprann sa byen pou kapab yon bon nurse. Ok? Il faut que ou konprann ke pasyan sa ki genyen tout ògàn yo bouche a, ou sipoze pran swen pasyan sa an premye pou ouvri ògàn yo ki bouche. Konsa l ap kapab respire. Dezyèmman, pasyan sa k pa t kapab respire a, men ògàn yo pa t bouche, ou ede l respire. Twazyèmman, sa k ap senyen an, an danje plis ke sa k gen doulè a. Sa k ap senyen an vin an twazyèm, sa k gen doulè a, doulè nan pye a, ou kapab mete yon lidocaine patch sou pye a, oubyen ou ba l yon 5 miligram oxycodone, oubyen ou ba l yon 50 miligram tramadol k ap pran, k ap take care doulè a. Il faut que ou genyen yon sans de priyorite pou kapab yon bon nurse. Se menm jan tou, pou kapab yon bon bèje, fò gen sans de priyorite. Moun pa kapab ap efondre nan lanmè imigrasyon amerikèn. Yo kwayan anndan legliz yo, yo resevwa lèt de depòtasyon nan men ICE, yo nan legliz ou, pou ap gade yo au blanc des yeux, sèl solisyon ou genyen pou yo, se vin nan jèn, vin nan etid biblik, vin nan reyinyon lajenès, vin nan priyè aksyon de gras, an nou fè yon lòt jèn 14 jou, an nou fè yon lòt jèn 15 jou, sa pa posib. E poukisa Bondye mete w kòm bèje sou tèt yo? Kote pwoteksyon w ap ba yo a, kote defann w ap defann yo a? Kote aliman w ap ba yo a? E pa sèlman aliman espirityèl. Apre sa, Bondye pa t ap di, afin qu'il y a de la nourriture dans ma maison. E pa sèlman nouriti espirityèl. Apre, pa t ap di pote lajan pou gen nouriti. Il faut que ou gen yon sans de priyorite. Donk, men twa bagay ke legliz kapab fè dans l'immédiat pou ede moun sa yo ke pye yo mare nan krabareyen imigrasyon amerikèn. Legliz kapab mennen yon espesyalis, yon avoka espesyalis nan domèn imigrasyon amerikèn pou reponn kesyon ke pèp la genyen. M wè kèlke legliz fè sa deja. Sa se travay yon bon bèje. Konpliman ak pastè sa yo, sa se travay yon bon bèje. Dezyèmman, legliz kapab mennen tou yon espesyalis nan imigrasyon kanadyèn. Paske gen pwogram, pandan ke w wè Etazini ap choute moun deyò, Kanada gen pwogram kote ke ou gen dwa ilegal Ozetazini, ou aplike pou w al abite Kanada, enpi depi nan premye jou a ou legal. Kanada genyen pwogram konsa. Legliz yo kapab mennen espesyalis nan imigrasyon kanadyèn pou reponn kesyon moun yo, pou montre yo ki opsyon ke yo genyen, kote ke yo kapab depòte tèt yo, si yo oblije depòte tèt yo, yo kapab depòte tèt yo nan yon peyi ki pa rele Ayiti. Ok? E twazyèmman, legliz kapab pataje lajan sa yo ki te ranmase deja pou lòt pwogram, pwogram sa yo kapab ale an pòz, pwogram sa yo kapab stope pou kèlke mwa, menm pou yon ane, pou kapab reponn a priyorite sa a ki se yon emergency. Ok? Se pa sèlman lè pastè a gen yon emergency pou tout moun konprann ke l gen yon emergency, Bondye mete bèje a pou pran swen brebi yo. Brebi yo, gen kèlke brebi anndan legliz lokal yo jodi a ki an danje, k ap dòmi avèk dlo kriye nan zye yo chak swa. Moun sa yo bezwen èd legliz dan limedya. Pastè, si w pa pran anyen nan tout sa m di a, ale avèk sa. Nou pa kapab voye yo ale avèk pwoblèm nan. Pwoblèm nan sipoze rezoud avan menm ke yo deplase. Jiskaske nou rankontre ankò, que le Seigneur vous bénisse.